So, lè lè a te rive pou n te fè vi adilt nou, èske se yon bagay ki te fasil pou n te elwanye de youn de lòt oubyen èske se yon bagay kòmsi n te fè trè fasilman? Pwoblèm ki genyen, m pa vrèman wè ke nou te elwanye n youn de lòt. E sa fè kòmsi m pa ka di ke m fè eksperyans lan. Malgre te rive yon lè nou pa t viv ansanm, but majorite vi nou, nou viv ansanm. E nou tèlman toujou ansanm, m pa janm santi elwayman an vrèman. Nan ka gen desizyon, si l pa nan kay la, gen desizyon m pran, m pran l avèk mari m, oubyen li menm gen desizyon l pran, l pran l avèk mari l dirèkteman. Ke si l te nan kay la, nou te ka pran l ansanm. Men, kòmsi, si m panse m gon santiman delwayman, non, paske m toujou avè l. Si m pa avè l nan telefòn, sa se youn nan moun, m pa renmen pale nan telefòn, but se youn nan moun, lè m pa avè l, nou pale nan telefòn anpil, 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 anpil. M pa konn konbyen fwa nan yon jounen, nou rele youn lòt. Espesyalman, pitit fi m nan, se lakay li l te vle rete. So, detanzantan m lakay li tou, pou m al wè pitit fi m nan oubyen pou m al chèche l. So, m pa vrèman santi elwayman an. Non, nou pa t vrèman gon elwayman fè. Okontrè, m sonje lè l te marye epi gon epòk mari l t ap pale, oh, gen lè m ap move Florida. Ah, ah, m pete koken. M di sa p ap fèt. M di en en. Sa vle di si w move Florida, sa vle di fò m move Florida tou. M di en en, li p ap fèt. En en. Kounye a l di sa, m sonje yon lè tou, m te panse gon moun m t ap soti avè l epi m t ap panse move nan lòt state. Ah, Fabienne pete koken. Oh, ki depi kilè w te gentan renmen l konsa? Ou te gentan ap move lan, ou te sesi, ou te gentan sela. Ti fi a gentan dekouraje m tout dekouraje. E pa, m like, wow. So, nou pa vrèman gon elwayman vrèman vre. Nou gon relasyon kote ke nou, ya, nou fè ti goumen, but kòmsi nou toujou pwòch youn de lòt, nou toujou gen anpil aktivite ke nou fè ansanm. Donk, nou pa vrèman santi elwayman. Epi kounye a n ap fè biznis ansanm, so nou toujou ansanm, nou toujou ap pale, nou toujou ap kominike. So nou pa santi elwayman.